tifi a menm, oh oh. Gade de zye mesye. Waw. Gad man, sa m rayi menm. M ap rele bitch a menm la. Waw man. Mwen rayi tifi sa menm, Manouchka sa menm. M ap rele m pa ka jwenn li. Sa m fè la menm? Kèt man. Telefòn li pa janm sone. Kèt man, sa m fè la? Waw, waw, waw. Bon, ban m ba l yon kou, ban m ba l yon dènye apèl mwen. Shit! Ah! Ah. Wi, tout bagay gentan regle. Wè, m gentan pase, m fin depoze kòb la nan bank lan, epi m rantre lakay la, m chanje m. Anvan m derape, m ap tounen, m ap tounen pou 30 minit yo. Wè. Kounye a m nan lari a, men m pa lwen non, bò lakay mwen m ye paske ou konnen fè cho m ap tounen. M ap vini bak, m ap vini. Cette Marie-Mère de Dieu, vous êtes bénie parmi toutes les femmes. Priez pour moi, votre pécheur. Demwazèl, demwazèl, demwazèl. Mezanmi, dat m ap Rekonèt mwen, mesye? Ah, m ka pa rekonèt ou. Men toute connaissance faite à partir de yon première rencontre, dakò? Ah bon? Kevin Legrand. Ou pa bezwen. Kati. Oh, trè bèl non, Kati. Sou katye w rete? Ah wi? Serye? Oh, pa konn se paske m twò okipe, m pa gen tan pou. Men premye fwa zye m tonbe sou yon bèl moun tankou w. Mesye, di sa w ap di an vit paske m prese. Ok, premye sa m gen pou m di, se ke w bèl anpil. Mèsi. Jan m wè la, a manman w sanble wi. Èske m manti? Paske wè zye sa, zye manman w pou li. Paske mwen gentan imajine sa k fè papa w t al koze a manman w, se akoz de zye w. Ou gen yon trè bèl zye, depi lè w pase devan m m ap swiv kadans ou, fòm kò w byen kadre, wè w nòmal. Donk, nou pa ka zanmi pa aza? Zanmi? Pa refize m tanpri. Èske n ka zanmi? Wi, nou ka zanmi paske mwen lè m zanmi yon moun, m zanmi avè l pou lavi. M p ap trayi l. M ap fè tout sa k pou fè l plezi. Ou serye? Trè serye. Kòman w di nou se katye an rete? Bon mwen menm, la m rete, dakò? N ap rete an kontak pou nou ka kontinye pale. M pa twò renmen bay moun nimewo telefòn mwen. Sa k fè sa? Ban m wè. Mennaj ou jalou? Anpil. Ah, ou ka jere mennaj ou. Ou pa di m ou pa ka. Ok, m ap ede w jere mennaj ou, hein. Donk. Men kòman? Lè m tèks ou, depi la, W ap annik di m je t'aime. Depi w annik di m je t'aime, m ap konnen se mennaj ou. Èske w dakò sa? Ok, dakò. Jis mete l pou mwen. Mesye. W ap pran pa m nan? M ap rele w? Ebyen, ban m fè yon ti al depoze w. M p ap rive. Jeff? Matant. M pa konprann. M pa konprann ou ditou. E pa, e pa, e pa anyen. Non, non. Ban m di w yon bagay. Ban m di w. Wè w tèlman gen bagay w ap di, ou pa menm rann kont timoun anndan menm. Ah, e pa fòt mwen matant, paske non, pa gen, non, ou pa gen sa pou di m menm. Ou pa gen sa pou di m. Ou fèt pou respekte m paske w konnen m anndan kay la, ou fèt pou respekte m. Ou fèt pou respekte m paske. Wi, m konn sa matant, men m respekte w men e pa fòt mwen, se kòmsi ou konnen emosyon m. Non! Emosyon kisa Jeff? E pa fòt mwen matant, paske ou konnen emosyon, ou konnen m ap rele zanmi m nan m pa ka jwenn li. Men m pa konprann, m pa konprann sa w di nan men w konnen, èske w pa konnen m la? Enben matant eskize m, e pa fòt mwen, m konnen m antò men e pa fòt mwen. Men ban m di w yon bagay, ou wè pwochèn fwa, sa w ap di w ap soti nan lari an pou al di men nan kay mwen fò w respekte kay mwen an, m pa nan rans sa ou konnen, ou konn kijan de moun mwen ye. Wi, wi, men eskize m matant, pa fòt mwen non. Anben oke, m ap sòti, Laura anndan, ou menm ou la, m kite kay la nan men nou tande paske m ap sòti. Enben dakò matant. Mwen sèlman fè atansyon. Enben oke. Eskize m wi matant. Jezi. Tout sa tifi a koz sa menm, m ap eseye rele li menm, fè m ap tande l menm. Ah, m ap pale. Waw. Kèt menn, m ap rele ti sa m pa ka jwenn li menm. Kèt, mwen ki wè lale menm ti la. Ebyen, pa gen de chwa. Mwen m al fè yon ti repoze m deyò a, m kwè m pa ta wè. M kontan. Cheri, m pa prese non. M pral nan baz la kot nèg Laura a wi. Ki bagay baz sa a, bebe? Pa fè m sa non. Avan m te konn ou, m te konn nèg yo avan. Sèlman, m pale w pou ti mesye sa yo, se yon pakèt vakabon yo ye. Bon, m pa konn sa w ap di a la, mwen menm m pa la m sòti. Bye. Bebe! Ale nan wè pita. Pran poutèt jan l pale a, m ap pale l pou ti mesye yo l pa vle koute. M ap bay Bob tout afè l nèt. M ap renmen a Bob pou de bon. Oh, Jeff. Sa gen la frè? Sa gen menm? Sa figi a gen l tris nan eta sa menm? Sa w gen menm? Manouchka menm, sa fè kèlke jou m pa janm wè l non. Sa Manouchka gen menm? M pa ka di w non, mwen sèlman mwen pa janm wè l. Depi lè kòmsi lè m t al lakay li anfen. M te mennen l nan mesye yo. M pa janm, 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 janm wè l. Yo, ou pa t gon fanm pou te damou non papa. Ah, kòman sa? Ou fè de kou epi lage pye w wi zanmi. Ah, M te renmen l vre mesye, m te renmen l. Kite nèg la damou monchè. Mwen pa wè l. Men m pa kwè Manouchka konsa pou l ta fè m. Men ou pa al lakay li ou mande pou li tou menm? Ah, bon, aprè di, paske moun lakay li pa t konnen. Ah, ok, vrè, vrè. Manouchka ki l ap jere bagay pisin li menm, nou menm de bagay damou an pou dlo menm. Pa de bagay gen pisin nan dlo la mesye. Ya ap regle bagay pisin, pisin, on pisin ap fèt. Fò l regle bagay pou bagay la parèt bèl men e pa oblije kòmsi tout tan pandan w ap regle bagay lanmou epi li menm l ap regle bagay pisin li epi kounye a fò l vin kote w. Bagay pèdi tan monchè. Ay tou gentan pèdi nan fanm nan la. Zanmi, e pa de bagay sa m fin pale nou la mesye. Èske nou sonje ti fanm nou te jou ki te chita nan baz ansanm Ki ti fanm? Madan Bèto. Sa k pase? Ah! Mwen se yon bèt chyen wi frè m. Sa kòman fè ou fè di l bèt chyen? Sa l gen? Sa l fè? Ah, wa mwen blag la, yo fè ti bon travay la, mwen mwen la, mwen bay bay bèt chyen. Kounye a w ap fouye m. Non, mwen bon ka di nou sou dife a, ou te wè l yon lòt blòdè. Ah, mwen di gentan pale sa monchè. Ah, pale avè nou, e a nou twa ni la monchè. Avè nou, sa k gen? Men li toujou konnen pwoblèm sa a. Non, ou ka wè li ka fè afè l tou wi. Ann tann sa w fè. Sa fò. Wi. Mèsi, serye? Ah, se konsa fè m ri la. Fanmi sa fò, l ap fè pòz li pa sou sa. Li pa sou sa mwen. Papa te fin, ah, depi m fin bat nèg yo, mwen m tou kite fi a, mwen m pa bezwen manzè. Depi l ap tonbe ou pa pa m konsa. M ap tou kite manzè. Yeah. M ap bay nèg sa yon leson pou tè. N ap veye sou nèg yo, kraze dan yo. Enben. Pa menm nan pale avè yo, n ap pran tout blèk nan djòl yo. Ah monchè, sa m ka jere sa? Afè nèg ap vin la, oh. Men misye pa konn se madanm ou, oh. E sa pa bezwen konn madan nèg non menn. Bon, respè nèg yo pa bay. Respè nèg yo pa bay. N ap fè respekte madan nèg isi. Oh. Pa nou rive sou nèg yo, kraze yo plat. Yeah. N N ap veye la, kenpòt lè misye ap pase la, fè m konnen epi n ap rive sou misye. M konn figi nèg yo byen. E non nèg yo m pa konnen. Depi w konn nèg la, depi w konn nèg la sèlman. Yo di m ti patnè, sa nèg gen ti cheve nan tèt li k ap koze a madanm mwen menn. M konn figi nèg yo. Misye toujou chita anba nèg yo. M konn wè yo, yo toujou chita nan yon baz ap pale tenten. Men ban m di w yon bagay, fò w pran sou fanm tou wi menn. Lè gen bon, ou al lakay kouzin mwen an, ou al lakay matant mwen, ou ap koze a kouzin mwen an. Epi tou, ah. Jeff pa vle tande blag li tap fè wi frè. Pran plezi w bay. Ok frè, depi w nenpòt fanm ou wè ou ba. Ey, sa wap fè moral nou menm. Oh, kòman moral la? Bon men ou chita la ou gentan byen damou. Ah ben, sa menm. Epi kounye a wap fè moral misye. Mwen pran plizyè fanm mesye oh. Men misye menm nan bay vagabon la ap regle menm li menm. Depi ou pran Dimal zanmi fò n drese wi. Sa k pa fèt mwen an. Ou te la tou menm. Oh Jeff, Jeff, m pa tap regle anyen serye non Jeff. M pa tap regle anyen serye. Bon ou pat wè fi a chita sou. Ah ouais Jeff. Menm tès sa. Nèg nèg pa ta bwa. Pat konyen monchè. Tout fanm li wè se koze koze. Men ou menm tou ou al pran dlo anndan. Kòman fè w al pran dlo fè tout sa? Se gon bagay ki te fèt ou ki tap koz tou. Tap koz men anyen pat fèt non papa. Patnè mwen m pa ka blo mwen. Men sèlman men m ka ba pwoblèm anpil menm. Si tande m pa. An nou te bay pisin manzè ap jere monchè. Kounya fi a pa ka gon bagay serye pou l regle kounya la nou ba w fanm ou menm w ale w al damou nèt kounya la l pa gen tan pou l fè anyen kounya fò y avè w pou l ye tout tan. Mwen tounen a bagay damou sa menm m damou vre mesye. Pa gen bagay ti fanm bay a misye map esplike misye yon ti fanm dous nou bay Manouchka pisin. Se gen bagay seye pou regle. Di fo jo frape fi a vre. Fo frape lèm ko fini zanmi. Sa map diw. Se voup voup wi. Ey ey fo ti pe monchè yon nèg ap vini map. Jeff, ki bagay ou chita la vre pou kòw la menm? Oh mesye. Frè, sa gen nan vil la. Gad zanmi an. Poze la mesye. Sa bon pou Jeff. Sa k regle menm? Ah poze. Sa w gen la menm m wè vizaj ou ale konsa. Ah non, non, pa non. Mesye sa misye gen la? Se pa damou la pa gen damou Klès. Se bay Romeo. Ah fòk nèg la renmen misye. Ou pa pale pale sou nou pou nou wè. Non men si konsa misye gen, kòm ou pa t konnen. Nou mennen misye ka Manouchka, ou sonje ti fanm nan? Wi m sonje. Ap pale, nou mennen misye, misye damou zanmi, misye pa tande fanm nan prèske fou. Fi a yon bagay pisin fi a ap regle pou nou al enjoy li di misye sa. Ebyen misye fè kèk jou bagay fi a wè fè figi misye fè konsa. Wi men a vle di bagay pisin nan pa yon pwoblèm monchè. Kite regle bagay pisin nan dayè nan pisin sa m kwè ou ka pi cho, ou ka anlè, ou apa fi a, fi a byen jòn. Ou pral enjoy. Oh, m konprann. Ou ka al lakay li tou al fè yon ti rive wè l wi. Rive wè fi a menm. Dat ou banm randevou e kounya ou parèt? Cheri, yon bagay m t ap fè biwo a. Yon bagay ou t ap fè biwo a? Ou t ap di m vin la nan yon lè k ap bon pou ou. Epi m t ap vini, bon sa w gen la? An palan de sa cheri, m pa konprann ou menm. Depi dènye fwa nou te wè a, ou pa janm rele m ankò. La, Nan betiz wap pase? M pa vle deranje w cheri, bon pou lè w pa vle afiche w, ou pa vle afiche w avè m. M jis ret nan mwen menm, lè w bezwen m wa rele m, m pa vle. Men cheri, si w rele m pa m kap konn se ou k rele m. Ah, sa fini tou. Fò m jere tèt mwen, m pa vle al fin damou w la epi bagay, epi de rele w chak segonn sa w tande a m damou e m pa vle bagay. Oh cheri, sa Se pou sa pou mwen menm fou m fou pou ou epi wap di w pa vle damou, menm ke m legliz, m fè sèks avè w an kachèt. Ah, sèks mwen pa ka pwouve ke m renmen w non cheri. Sa vle sa? M pa konnen, bon, sa ki pi enpòtan, bon, m nan relasyon avè w, menm afiche w pa afiche w avè m pou m ap pale. De moun ka annik apèn kwaze epi yo fè sèks wi poutan yo pa menm anyen menm non. Baby, ban m di w yon pawòl. M pa fin konnen w twò byen e m pa vle mennen ankèt sou ou pou moun yo pa sou men yo. Kisa w pral di yon moun sou de mwen? Ke m se yon jèn ki fè respè. So, m pa gen anpil zanmi epi ki fokis sou etid mwen, kisa m pral di w? Sa m ap di w lòt bagay? Mwen cheri, eseye konprann mwen. M pa t vrèman manje kòmsi. M te tèlman manje. Lè w manke m menm manje m pa ka manje. M te manke m, cheri. Cheri. Se pou sa m di nan banm ti sa yo. Pa ka di yo. Di mwen. Ah cheri. Ou pa santi m gen yon bagay? Kelvin, kiyès ki te ka vole konsa? Ah, ou pa di yon zanmi cheri. Yon zanmi ki ba w tout apèl sa yo, ou pa vle pran yo? Ah, m pa ka avè w kounya pou w ap di m ap pran. Ou pa ka avè m, men se ou pi enpòtan ke zanmi an pou mwen. Ou ka pran l. Ah, defwa moun nan ap deranje nou. Deranje nan kisa? Men sa m ap di w la, ou plen fanm men, e menm lè l toujou. Kòm se sa ou sa fè, Ah, ah, cheri. Jesi lage m. Ah, baby, Ou lage m wi. Sa fè konsa. Pa manyen m. Sa fè. Ah, vin. Jaden m te prepare pou m al byen pase yon moman. Ti manmi, kòman sa va? Non pou apèl yo, j'étais occupé. Non, j'étais sous la douche. Ok, en arrivant dans le salon, et puis j'ai pu constater que tu m'as appelé. Sérieux? Ah, chéri, ou plis an pou kò anpil. Rive sou kounya? M pa t fè anyen non, m apèn fin benyen, epi m t ap panse avè w. Se pa ou pa la? Ah, nou pral eklate monchè. M tou nan wout la m ap vini wi. Jan pou chita la pou kò konsa la menm menm. M konnen matant mwen sòti, mwen oblije vin chita la mesye. Matant ou sòti, e Laura, kote ou kite Laura? Ah, ou konnen, on ti moun pa janm alèz avè m. Oh, jan m chèche alèz a fi sa toujou menm. Ou konnen, li malelve, m apresye. Jan vizaj ou ye la, li pa sèlman di ke se la m chita konsa, ou gentan moutre ke ou gen pwoblèm. Men, mesye, m ap ka twò rete nan men w, bagay m al jere pou granmoun nan la. Konnen wa degaje w men, m pa santi m alèz ditou mwen menm. Konnen fò w ba granmoun nan love la avan tou. Ale non. Anba, m sou menm, ye. Steven w ap banm bri. Ye, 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 m pa cho non. Fè atansyon nèg. Pa cho non frè. Dakò. Yeah, ti mesye. Yo, e jan m di w nan papa. Fò w mete yon jan men, relax. Ebyen m relax. Relax. Wè, bò kote m nan mesye, m gentan relax men. Relax. Ou pa relax. E ou konnen, gen bagay antre nou papa, gen bagay fò n pale wi. M di w nou gen bagay pou n pale, n ap aranje nou pou n pale. Se Bob. M devan lakay ou la. Oh Bob, ou deyò a? Bon konbyen moman m pa la epi Jeff pa la epi w vini? Nora, konbyen mwen si w atèt ou a Jeff pa la la? Konbyen mwen? Vin ouvè la m ap tann ou. Oh oh, enben ok m pral ouvè pou ou. Poukisa w fè sa? Tande non cheri. Ou konnen manman m pa la Bob epi w vin la. Pa gen anyen m pa ka fè pou ou non bebe. Lè manmi w ap vin la sanzatann. Bob sote. Oh la kouri la blag la. Kouri. M mèt chita la wi. L ap bon wi, se manmi w ap vini m ap gentan wè l. E manman w ap veye sèlman ou menm? Ok, m pa veye l non. M pa dega li konsa non. Ok. Baby, si w pa janm nan vi w. Ehe. Wi, ou konn ki sakrifis m fè m vin la non. M menm tou wi, m t anvi wè w tou wi, men m pa t vle di w sa pou w pa t panse mal pou mwen. Kisa m al panse mal la menm? E premye fwa yon fi di l anvi wè mennaj li? Ou konnen m pa vrèman abitye a jan de bagay sa yo. Se yon jou sa ye. Sa menm poko ap vini non. Ah, m pa konnen si l ap vini kounya ak si l p ap vini kounya. M pa konnen li pa t ban m nouvèl. Aprè sa nou di. Wi, m fè sa. Ou si? Dakò. Jan mwen ti mwen tou pou la manje. Ah, kit m manje kit m pa manje vant lan toujou konsa. Sa menm mwen chyen. Ou p ap fè m fè depans. Konnen depi lè m fin wè w lan, m te fin pale avè w premye fwa, te ban m yon moun ki fè m pa ka dòmi. Ou pa ka dòmi? M ap tann kòmsi jou sa, kilè m ap wè w. Ou pa t gen somèy depi w wè sa? Non, sa m gen sa. Kounya m jwenn yon ti somèy mwen. Wi. E ou k ap fè m ri la? Ah, kisa? A pawòl ou yo? Chè a ta vle wè m fè m ri. Sa k fè di sa? Ti bo m fè. Mwen menm m fè ti bo pou ou. Kòm se gason m ye, mwen pou fè l oubyen pa? Laura! Manmi? M pa konprann! Sa k gen nan salon an? Di m, ban m esplikasyon, m pa konprann. M pa di w e zanmi m. M pa konprann sa w ap di m e zanmi w. Ban m esplikasyon. Jèn gason sa kiyès li ye? Apa w prale vini m pale w, vini w vin ban m esplikasyon, vin di m sa m te wè a ki sa l ye. Se yon devwa m te vin moutre Ki jan de kot kaye a? Apèn m vini la. Kot kaye a? Sa w vin di m la, w ap vin di m konsa w te m pa konprann. Sa w ap di m sa? Sa w ap di m la Laura, m pa konprann. Ban m esplikasyon, di m jèn gason sa kiyès li ye? Manmi, e mennaj mwen. Kisa Laura ou gen mennaj? Ah bon! Ou gen mennaj e kounya m konn sa? Ou pa janm di m sa? Hein? Ban m esplikasyon, kote w jwenn ak jèn gason sa? Kiyès li ye? M Depi kilè w gen mennaj sa Laura? Pa twò lontan. M pa konprann, pa di mwen, pa di m pa twò lontan. M pale avè w, mwen chita m pale avè w, m fè edikasyon seksyèl ou, m di w konsa depi yon nèg ap pale avè w, kòmsi si m pa t parèt la m te wè nèg la la m pa t ap janm konn si w gen mennaj, e pa vre? Hein? Laura wi, gade m nan je. Hein, m pa t ap janm konn si w gen mennaj? Ebyen, ban m di sa kounya. Kòman w ap di m sa kounya? Nan pozisyon m parèt mwen jwenn ou avè l la? Hein? Ebyen, pa anyen non. M pa konprann sa k rele se pa anyen an. Si m pa t vin la, kisa k t ap pase ankò? Anyen. Kòman e pa anyen an? M pa konprann sa w di m nan. Sa w di m nan ban m esplikasyon l. Sèl sa w wè a, wè sa. Kòman e sèl sa m wè a? Di m kisa, sa m wè a, kisa l ye? Sa w t ap fè avè l la? Hein? Ou pa t di m s on devwa, kot devwa a? Kot kaye a? Hein? Laura, wi m ap pale avè w gade m nan je, m pa konprann, di m sa, sa m wè a kisa l ye? E pa anyen, li l ap koze avè m manmi. L ap koze avè w epi m parèt la m jwenn w ap bo ou di m konsa l ap koze avè w? Non, li di m pou m fè yon ti bo. Li di w pou w fè yon ti bo pou li, timoun piti w ye? Hein? Laura, wi? Èske se timoun piti w ye? Ki laj ou genyen? 19 an. An bon gen 19 an, ou di m konsa yon nèg di w fè ti bo pou li, si w pa t renmen l kòman w ta fè bo l? M wè sa pa anyen. Kòman w wè se pa anyen an? M pa konprann sa w di m nan. Nèg sa kote w jwenn avè l? Hein? Zanmi Jeff wi. Kisa? E pa vakabon konn chita deyò a yo nan lari an? Wi. Bon, m pèdi lajan m nan mezanmi. Sa w genyen menm? Apa e kouri mwen ap kouri sot kay moun yo menm. Jeff. Kot Jeff? Oh, bon, mwen ap sot kay Jeff, e talè m fin kite Jeff. Matant Jeff sot bay mwen anndan an patnè. Sa w t ap fè anndan an? Ah, ou genlè sot. Misye pa di m sou konnen a Jeff nou pa fè anndan. Pa vin di m menn. Blòdè tonbe. Sa e, a vle di, man, ti fi a, manmi an vin pwazon. Ou kite matant Jeff pwazon anndan afè a menn. Kite m rale m. Pandan l ap vire pou pa konn sa l ap fè a man se epi. Li mò, li mò. Ey, mwen fè nèt tou menn. Oblije, bon e li m kache. Mwen tou la, m ta pral jere li menn. Kounya la, pou w vin pran m la nan mal ransa avè w menn. Adan, ey, ou pa kite bagay sa rive w. Mwen m pa konnen. Nou pran yo. Nou pran yo kay pou nou.